Jay, the master. Chrisna Touch, in the Lagos production. Ti nèg Kanegla. Kèt! O! Gad on valiz ki gen la. Mesye, patwon an te di m madanm li t ap vini. Gen lè l vini an? Anben, pa gen pwoblèm non. Gwo koze. Kite m al fè ti travay mwen pase lè patwon an vini, pou kè l ka kontan, pou l wè m biliv li. M al fè ti travay mwen. Kite m degaje m. Pase madanm patwon an la, fò m bay sèvis. Sa rive so, m ap pale tou wi. Bon m mete sa yo la toujou. Bon, bon m chache twal veso a. Kite m lave. Ay fò m lave. Fò m distrè wi. Apre sa, si m pa distrè m patwon ap revoke m nan djòb mwen. M t ap pase mizè, kounye a m ap byen viv. Fò m bay sèvis wi. Kite m degaje m. Depi madanm patwon vin la, kè l pa ka pa kontan menm ditou. L ap biliv mwen. Se sa m di, m pa konnen tou. L ap vin lave veso, bon l pa son bale. Pase fò m bay sèvis. M bale m ap pase. Si m pa son bale. Lè madanm patwon vin la, kay la klin, klin bòy wi, byen pre. Kite m fon bale papa. Kounye a w gen lespri, pa vre? Wi. Gen tout lespri w kounye a pou konprann yon seri de bagay. So, se vre m pa viv menm kote avè w, w ap viv avèk matant ou. So, m espere ke manman w fè m sipriz avè w. Bon, fason ke l mennen w vini an, se konsa pou l te mennen w vini. Se pa ke m pa vle w vin la non. Men kounye a m oblije. Ey, bòs la, e pa m desann machin nan, chofè mwen ye. E mwen ki pou pote malèt la, men e pa ou menm ki pou pote l. Malèt sa menn. A e di m li ye. E vre? Sa vle di la, m pa ka ba w pote l. Sa vle di ou pa konfye nan mwen menm? Non, pa fè sa monchè. Oh, pitit mwen ye, pitit mwen ye wi. A monchè. Kit se zam ou, kit se kòb ou, a pa mele m paske ou Non, pa enkyete w, paske m santi m alèz avèk ti malèt mwen chak kote m fè m avè l, w konprann sa m di w la. Epi, di m non menn, sot mennen w anndan kay la, kòman w wè anndan menn? Ou wè moun yo fè bèl travay menn? Oh, ata vre monchè, oh. Se pou sa m fè lajan. Matant la konnen se pitit mwen, li sipoze byen met rad sou pou l mennen w vin wè w. Wè sa m di w lan, se vre ou pa ka jwenn lanmou lakay mwen, gon seri de reyaksyon ou pa ka jwenn lakay mwen. So, mwen te kwè nenpòt lè pou n chita, pou n dyaloge anvan w ale, anvan manman w mennen ale kay matant ou. Te cheri, ou anfòm kot matant ou an? Wi. Se vre? M konnen w sonje m cheri, m sonje w tou manmi. Dakò bebe m? Baz la konn ak ti mesye, fòk yo met prensip nan baz la. Si w pa konn lage w ak ti mesye, baz la konn fè. E nan baz la fòk nou jere sa. Hey! Pa gen vòlè nan pisin nan. Oh shit! Ou pa bezwen pè non. Ay Bondye. Ou pa bezwen pè, mwen vini. Bon sa w fè m nan kay bò isit cheri? M pa gen anyen non, m pa gen anyen non. Non ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Ou wè valiz mwen depi sou stil valiz mwen. Ou rete wè sa m ap chèche wi. Ou pa bezwen pè, m p ap fè w anyen non. Men sa w fè la? E patwon vin avè m la wi. Ki patwon sa menm mezanmi? Joël pa di m bagay konsa pou Joël antre. M pa menm soti mezanmi ban m di w kòman w fè pou patwon an, pou Joël pran w pou li mete w lakay mwen, mwen m pa la, li pa menm avize m sa, menm pa menm di m. Pandan se tan m ap di nou sa ti mesye konnen fòk m ba nou kòb nan baz la. E m gon kote m rive deyò tou bò kote yon patwon m gen la. Lè patwon an vini, fòk m kapab rive nan baz la, fòk nou atè la, nou fonksyone, pou ba nou kòb baz sa yo pou nou vini. Epi tou an menm tou, gen dezyèm sou kòmand avè m nan, ki rele kidnapè, ak ti mesye pa m nan ki la ri. Fòk nou toujou kenbe ti mesye a, patwon an pa vin nan menm tan Ou tande sa m di w la, sa vle di nou p ap fè kenbe nou menm. Mesye, men patwon ap vin la, mesye. Bagay la se yon dous son cho li ye. Si patwon an ap jere, fò l jere yon fwa. Ou konn sa m di w la, nou p ap fè kenbe bò isi a. Gen yon nan baz la la, fòk nou fonksyone. Fòk nou fonksyone nòmal. Si se tout patwon lage nou. Pè non. Ou pa bezwen pè. E bon timoun m ye wi. E patwon an ki mete m la wi. Ou wè m kòmanse ap bay sèvis wi, m lave veso, m ranje kay la, ou wè kòman m kite kay la klin? Ou pa bezwen pè non. Oh, cheri, kouman w ye? Pa janm wè w menm. Mwen tann nimewo w nan men w pa janm vini. Non, lè m te pase a, m pa t wè w. Oh, ou pa rele m pou mwen la bwa m te janm monte. Ou pa rele m. Men, ou pa mwen zanmi pou mwen, m pa t ka rele w. Oh, cheri, ou vle di mwen, mwen vwayaj, ou konprann? M pa tann nimewo w nan men w. Ou si sa? Ou sa, sa, m ta vle montre w yon pwogram mwen opòtinite. Aprè sa? Kisa w vle m ba w a? Ou ban m nimewo w. Bon, pa gen pwoblèm pou m ba w l non, men a kondisyon ap gen lè pou l lè. Ou konprann sa byen. Ok. E kilè menm ou ka soti menm? Bon, m pa soti souvan non. E sèlman lè m pral kot zanmi m nan m konn soti. An pwoblèm pou nou pran yon ti bwèt, ou konprann? M ap panse sou sa. Ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Dakò, yon lòt fwa. Ok. Ya. Matant, m pa t pati non. M te la ou konnen m te alantou a. M te nan zòn nan, m te nan Taywann nan m ap vire. Patwon an te gentan pale m de ou wi. Li te pale m de ou. Ou pa bezwen pè non, m ap bay bon sèvis, respè youn pou lòt. Mezanmi, men zen, men zen, men zen. Enben ban m di w, w ap rann mwen sèvis, w ap fè yon ti soti deyò a tou piti. Joël vini wa antre, paske bagay sa m pa konprann li mwen menm. Imajine w m vini la, m pa t wè w, kounye a m di m ou te nan alantou an, kounye a pou Joël mete yon moun la pou l fè travay sesi, sela, san l pa menm di m sa. Donk w ap rann mwen yon ti sèvis, w ap fè yon ti soti pou mwen tanpri. Lè Joël vini mwen menm avèk Joël lè nou fin pale, n a pran desizyon si pou n kenbe w la oubyen tou si pou w al kote w paske m pa konn ras ou, m pa konn desann w mwen menm. Silvouplè matant, ban m chans la non. Cheri, w ap fè yon ti soti. Lè Joël vini mwen m avè l, n a pale de sa l m a di w sa p ap fè. Anben, pa gen pwoblèm, depi w di m soti, m ap poze m alantou a. Lè patwon an vini, m a antre. O Bondye papa, gade mizè m nan. M jwenn chans mwen, li detounen, sa k ap pase? Ok cheri, ok, lè Joël vini w antre. Hey. Pou jan l antre la, l pa menm di mwen epi l pran yon. M pa konn kote l pran la a. Li genlè pa konn lanmou pa m nan se lanmou biznis li ye. E nèg ki gen lajan m ap chache. Alè a menm yon goud li pa gen nan bouda l, li bezwen fanm. Bon m konn sa m ap fè pou li. M ap renmen avè l. Depi l gen lajan m ap renmen avè l. Epi dja. Madanm nan mete m deyò, m pa konn poukisa non mesye. M ap tann patwon an vini, pou m wè sa patwon an ap di. Paske patwon an te gentan di m, l ap pale a madanm ni pou l dakò. M poze m la, tann patwon an vini. Oh, ti Djeleyon, sa w ap fè deyò a gason? Oh, patwon. Sa k genyen? Sa k gen la? Sa w ap fè deyò a? E kwa de, an m mete w anndan menn pou fè travay a, ou kòmanse ap mal jwe la wi menn. Depi kounye a fò w kòmanse menn. Tout sa w te di m fè yo, m fè yo wi. Ou gentan netwaye anndan? Sèlman yon ti erè k pase. Sa w genyen menn? M ta rele patwon an la, e m al kote l la. Poukwa m bezwen rele l? M ap jwenn li bò lakay li a wi, m pral kote l la la. Manzè yon bèl ti fanm li ye, patwon an bezwen yon fanm la. M pral fè l kontre a manzè. Kèt, kote m t ap wè manzè la, m pa bezwen al lakay li a, m ta voye patwon an sou do pye l. Bon, m pral pale a patwon an, m panse patwon an ap regle sa kanmenm. M ap pale avè l pou m voye l kot manzè a, pou m fè l bon sou manzè. Pase nèg sa fò m pran l kanmenm. M pral pale avè l konsa la rive konprann mwen menn. L ap pran pitye pou l pa move moun non menn. Ann ale tande. Men n ap swiv. Pa gen pwoblèm, ann ale. M ap eseye pran chans mwen, mwen patwon. Pa bezwen enkyete w, nou prale menm. Wi patwon. Fanny! Madanm. Mwen anfòm wi, e ou menm? Dakò, pa gen pwoblèm non. Apre sa, sa w ap fè lakay w la? M lakay la wi. M ta pral sòti, m pral kot on moun, m p ap gentan vin kote w la non. Ebyen oke dakò, m prale, m panse ke m ap pase kote w la mèt apremidi a, dakò? Dakò cheri. Ok. Sa w fache konsa cheri? Eskize m wi men, kote w jwenn mouche sa k deyò la? M antre anndan m fin pantan sou li la, m tande ke ou se ou k antre la pou l fè travay, pou l sesi, pou l sela, l gentan lage veso l gentan bay. M tèlman sezi la mwen m panse e kèk vòlè k antre vin kase kay mwen. Dayè m pa menm gen 2 grenn bagay m gen lakay mwen pou moun gentan bezwen pran yo. Tande cheri, ou pa sipoze reyaji konsa. Se yon moun tankou tout moun li ye bebe. Sipozan ke wè m vin avè l la, se yon èd m ap ba li kanmenm. Se yon pitit, e pitit djelere wi. Kite mele m a djelere w la. Mwen te dwe mande m avan, ou pa mande m pèmisyon m. Se pa kontan ke m pa t la mande lakay. Kay la fòm, kay la fòm. Nan 3 zan la. Gen pòs la. Oh! Bèl Lady! Sa k gen la menm? M pa janm wè w menm menm kote w ye. Ah, kote w vle m ap Men fanm nan men depi w wè fanm ou w ap voye de poze mouche. Non, e ke yon bèl ti grenn konsa patwon. Eskize m paske w konnen avan men. Kòman w ye cheri, kòman w ye? Ah, m ap rele w m pa ka jwenn ou men defwa nou toujou gen pwoblèm ant nou bòs la. Ou rele, kout bagay yo men bòs pa janm gon sèl telefòn. Ou konprann? Ou konprann ti mwen? Chat! Tande gaz bay cho wi. Sa l ye, sa l ye la? Di l ou byen fanm. Anfòm monchè. Ay! Bèl bagay, anfòm anfòm. Bèl bagay anfòm, byen anfòm, byen anfòm. Sa vle di, valè piti an. M di manzè bon ba, ou konnen m pa p vye bagay ba sa, pa fè ba sa. Ayayay, mwen t ap fè mwen vo, mwen t ap fè mwen vo, Lady, m renmen sa byen. Manzè, men bon, montre manzè rekonèt mwen non. Non, pa gen pwoblèm, ou konn kòman m ye deja. Pa premye fwa n ap fè dil. Men patwon, si l ap ba w yon fanm, ou ka pale avè l mwen. Poze w monchè, poze w, li ka byen renmen w la menm. Men depi w twò cho l p ap renmen w baz. Voye mwen menm mwen ret rive sou mwen. Mwen sa avè w l ap pale, li pa vle pale avè m. Pale avè m, kite l pale avè m, kite l pale avè m. Patwon, m gen moun m renmen deja. Lady a m ap voye w kote men. Manzè gen mari, monchè, nèg la pa gen bras pou jere manzè. Si pa gen bras, kyèt, wè, fanm la gon bagay nan men. Mwen toujou, se m toujou mache kòrèk. Bay lajan, tèt chaje. Sa vrè patwon. Gade, al jere w ak sa. Ay depi w avè m. Gade, mwen peye w davans. Ki moun? Ou konnen famasi Kiba la. Manzè pral nan famasi a la. Depi m di w, w ap kite wè l. Manzè mete yon ti bout pantalon ki atire sou wouj. Ok. Ou pa manzè, depi w wè l yon bèl grimèl. Bèl grimèl, li menm. Bèl bagay. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap wè li, m ap poze m, epi m ap tann manzè ap pase. Manzè ap pase la, manzè ap fin pase la, w ap wè. Pa pa t rekonèt mwen menm. Nou pa gen monchè, ou konn bagay yo, respè, respè, prese ale, tande. Pase m pale pou ou. Dakò, Jera, respè. Ah, men gen monchè, avè m ou ye. M konnen l ta pral anbrase m. L ap anbrase w lòt fwa. Poze, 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 poze. Vin avè l non. Tou senpleman mwen di l, madanm mwen pa la, lè ou vini, m ap pran desizyon pou li. Men m rete kwè w gen bon kè, konsa ou ka pran pitye pou li. Pitye menm. Lè w pa menm konn kote m, osi w konn fanmi l. Li touye pitit e pitit Dieudonné sa li. Ou pa konn moun nan, ou pa konn moun nan, se pa kèk bagay li bezwen vin pran nan kay la, pou gentan kouri pran l, pou bagay li andan kay la konsa. Ou pa bezwen nan pale, chita nou, vin chita nou. Kè m byen fè m mal pou misye, jan m wè l chita deyò a, li di m ke li jwenn madanm nan antre, kè m byen fè m mal pou li, li di ou vini ou mal pale avè l, baby se pa fòt ou tou paske ou pa t konnen. Men m espere ke w pran pitye pou li. Men kè m kontan wi cheri, ou fè kè m kontan an menm tan, m wè timoun nan. Lè m vini m jwenn li, m jwenn li tou sal e mwen benyen l. E ki kote w te ale ankò? Ou pa t ko vini, li fè m konnen ou vini e ou pati, m pa wè w. So, sa k pase? Ki kote w te ye cheri? Oblije pa ka pale wi, paske sezi m sezi la wi frè m pa reponn. Cheri, kite sa, pa bezwen. Dakò, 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 but mwen m te la wi, m vini m t al dèyè l paske m te anvi wè l. Pandansetan ke gen ti moman fèt konje sa la, m di ban l ti fè 2 jou avèk manman l tou paske pa sèl kay matant li rete. Enpòtan, e pa pou otan ke m fache non, men poukisa w pa t janm vin ak timoun nan? Non, m pa t pandan m t la, m te kouche epi lide m frape sou li, m just tou ale bay sa yo. W al jwenn? Ok. Men nan studio m t ale. Ou di m ou jwenn li sal, kòman w jwenn li sal la? Wi, mwen benyen l, mwen gentan benyen l. Li t ap jwe deyò a, m vini m jwenn timoun nan, li di manman l t al chache l, m byen kontan wè l, epi m benyen l, w ap wè l, li deyò a l ap jwe wi. Ebyen. Sa w panse menm? Sa w panse? Pale avè l. E kòman w rele menm ti cheri? Eskize m wi, ou ka konprann sa paske lè w ap viv nan kay pou kont ou avèk mari w, ou pa konnen w t ap pran swen moun lakay ou, lè w vin jwenn moun nan, nòmal pou gon reyaksyon ki dwòl. M konprann, m konprann. Ou konnen peyi a pyeje, fò w pridan. Wi. Pa bay tèt ou pwoblèm non. M ap ba w bon sèvis wi. Bon timoun m ye wi, m respekte wi matant. Bon, Joel di m konsa ke ou se pitit Djelere. Kòman w fè tonbe nan eta sa pou kounye a pou se lakay mwen menm bagay sa k pase w menm? Ou konnen, gen nan granmoun yo, yo pa konn enpòtans timoun. M mande pou l voye m lekòl, li pa vle. Ebyen, ban m di w, sa vrèman fè m tris wi jan w rakonte m istwa a, men m gen yon pitit fi mwen menm avèk Joel. Li pa viv nan kay la non, men se pou moman sa l ap fè yon ti ansanm avè nou tou piti paske n ap voye l ale pou l al lekòl. Bon, li rele Lorencia. Ban m tou rele l pou m fè w fè konesans avè l. Bon, m pa renmen non Djelean non, li fè kòmsi moun andeyò. M ap chwazi rele w Djeleon pito. Si w renmen l, w a fè l konprann. Èske w konprann? M konn sa, m konn sa. Lele, Lolo, vin pale w cheri. Bon, papa w di m konsa l vini, l jwenn ou tou sal, li fè w bèl, fò w mete rad sou ou, pa vre? Wi. Ou bèl wi. Li rive abiye w? Wi. Tèt chaje. Bon, mesye sa li rele Djeleon, w ap rele l tonton Djeleon chak lè w vini la, èske w konprann? Ok. Paske li pral travay ansanm avèk mwen nan kay la, tout sa w gen bezwen se li pou w mande. Sof rad ou, bagay kilòt ou, mwen k ap lave l. Men rad ou, travay, depi w gon pwoblèm, ni lè w prale, ni lè w prale lekòl, se li k ap fè sa pou w, tande. Zo fanm wi, jan l esplike a menm. Pase di w ale l konsa, a e vrèman fanm dezirab la wi. Konsa. Ou konnen mwen te toujou, nou toujou fè dil nou. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Nou fè dil. Sa vle di se moun pa m li ye. Men patwon jan l di a, fò ta jere m yon fanm konsa tou men. Ou pa vle bay M pa vle youn non. Konbyen w bezwen?